Bonswa tout moun, kòman nou ye, nou anfòm? N ap di w byenvini sou chanèl pa w la, ki se Impact Studio. Se yon chanèl ki la pou feyton, ki la pou tout kalte bagay nan sinema, e nou la tou pou n lage tutoriel pou n fè w fè konesans avèk entènèt la. San pli tarde, nou pral moutre w ke lè w moute sou YouTube, kòman w kapab verifye ki kantite view yon moun genyen an total sou chanèl li. San pli tarde, nou pral moutre w sa la konnya. Ret branche. San ke nou pa fè anpil tan, n ap ouvè YouTube la konsa. Ok, lè ou ouvè YouTube, swa w ekri non chanèl ou bezwen kantite view li gen an, swa non atis la kèlkonk, oubyen w klike sou nenpòt videyo. Bon, mwen menm m ap ekri yon non atis. Ok. Pa egzanp la, m ta vle klike sou chanèl Wilmix Prod la. M klike sou li. Ok, lè m klike sou li, wè la yo gentan ban m yon apèsi, yo di m li gen 1.1 milyon abòne. M klike sou li ankò, nan premye afich ki anlè nèt la. Ok, apre sa, m ale nèt nan kwen an, m avanse sa, m al nan sa ki make apwopo a. Epi m desann li anba nèt. Epi men la, anba nèt la, yo di m men kantite view ke li genyen. Yo di m li genyen 443 milyon view, 284 mil 628 view. Sa vle di sa se fason pou wè kantite view yon moun genyen sou chanèl li. M espere sa te enterese nou. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Si toutfwa nou apresye travay la, jis kite yon kòmantè, kite yon like e abòne avèk chanèl la pou plis detay. Mèsi.